Hello tout fan mwen yo. Sa depan lè nou pral gade videyo a. Bonjou, bonswa ti nounous mwen yo, ti pitit mwen yo, ti zanmi m yo. Jodi a mwen vini avèk yon bèl resèt pou nou. Yon bèl bagay manje ayisyèn nou renmen anpil, se legim. Kounye a m pral prezante nou kisa n ap bezwen pou nou prepare legim nan. La a mwen genyen chou, la a mwen genyen fèy, la a mwen genyen fèy ankò m pral mete ladan, la a mwen genyen militon, la a mwen genyen kawòt, la a mwen genyen sitwon, la a mwen genyen dlo sitwon an, la a mwen genyen sèl. Ok, la a se vyann nan pou m al prepare. Nou wè mwen gen sirik, nou wè bon sirik Ayiti yo, men yo. Ok, mwen gen sirik, mwen gen ak sèl. Nou wè li, men ni. Ok, la mwen genyen bon pye, bon vyann bay zo, zo bèf, sa se ak sèl la, lòt zo a li anba, ok, sorry, men krab la, nou pral tranpe l, ok, nou pral swiv avè m pou nou wè kòman m ap prepare legim nan. Kounye a m pral kale tout bagay yo, m pral lave vyann mwen, m pral fè tout sa yo, nan nou swiv avè m ti nounous mwen yo, timoun. Ok, timoun, la mwen fin retire tout tete yo, tout ti zo pye yo. Nou wè, m mete l tranpe nan sitwon avèk vinèg, nou wè li, a yon ti sèl tou. Sa yo m pral rache yo paske yo, la m fin kale tout bagay yo, nou wè. Ok, kounye a la, m mete ti vyann nan chode pou l ka byen, byen bagay. Ti nounous mwen yo, men ni, vyann nan fin tranpe, nou wè. Li bèl, kounye a m pral mete legim nan toufe ladan pou legim mwen ka tou gen asid, tou gen sèl, tou gen tout bagay. Nou wè li? Men ni. Nou wè. Yo menm lè nou li moute konsa, l ap pral desann. Nou wè, m mete fèy la, m mete tout bagay yo. Toufe l, nou wè, m toufe l a papye klere, m pral mete kouvèti. Fin kwit, nou wè li, m ap retire li pou m al fè vyann nan pran koulè. Men ni, men ni, nou wè li. M ap kite vyann nan pran koulè, nou wè kòman l ye. M ap kite l byen pran koulè. Sa se legim nan mwen retire. Kounye a, m ap pral pile l. Men ragout la m mete a, men ni. Nou wè li. Legim nan kounye a, l ap pare la, l ap konsonmen la pou li vin sèk. Nou konnen nou menm, fanm ayisyèn, nou manje legim nou gou, bon bagay, ok? M ap montre nou li, nou wè li. L ap pare la pou li, nou wè. Oh, legim nan bèl timoun, nou wè li vrèman bèl. Kounye a, lè l fin pare, m ap tounen bak ankò. Ti nounous mwen yo, timoun mwen yo, ti pitit mwen yo, ok? Ti nounous mwen yo, men rezilta legim nan. Nou wè li? Ok, men rezilta legim nan. M fè yon ti dekorasyon ladan pou nou, timoun mwen yo. Lè n ap fè yon legim, kwek, se konsa nou fè l rapid. Apre sa, m ap pote yon lòt legim pou nou ankò avèk lanbi. Avèk lanbi. Èske nou konprann? Avèk lanbi, m ap pote yon lòt vide, yon lòt legim ankò. Ok, zanmi m yo, pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye kòmante zanmi m yo, pataje ba tout zanmi nou yo pou mwen. E m di nou mèsi dèske nou pataje videyo m nan ki fè yon lòt moun ka jwenn li pou l abòne, kraze klòch la. Ok, si tout fan mwen yo k avè m yo, ki kanpe dyanm ansanm avè m yo, please, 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 rann mwen yon sèvis zanmi m yo, al abòne avèk chanèl Yaya Love. Li bay bon ti konsèy kòman pou nou sèvi a mari nou, kòman tou pou nou pa desann figi nou devan gason tou, paske se fanm dyanm nou ye. Please, tout fan mwen yo, ti zanmi mwen yo, e kouzin mwen, al abòne avè l pou mwen, sipòte l pou mwen sou chanèl li a, Yaya Love. Please, zanmi m yo. Tanpri, zanmi m yo, I miss you, mwen renmen nou, nou manke m, nou manke m, nou manke m, nou manke m. Ok, m pote yon legim pou nou jodi a. Please, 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 ale fè l, toujou kontinye voye yo pou mwen, pou nou ka ban mwen plis ankourajman, pou m fè plis ankò. M ap pote bèl, bèl, bèl resèt pou nou. Nou pran pasyans ansanm avèk chanèl la, nou mèt tann mwen, nou konnen bagay yo pa osi fasil. Ok, zanmi m yo, bye.